Le président m'a appelé par la suite e m ap ekskize tout jounalis nan peyi a pou sa m pral di a. PM, mwen nan yon reyinyon la, nou bezwen 80 milyon de goud pou nou bay de jounalis. Yeah. Non men. Kòman? Tande. Reprann pou nou, PM. PM se yon bonm ou lage la. Ah, bien sûr. Kòmante evenman sa a ke w santi ki trè douloureux pou ou et pour tous les Haïtiens d'ailleurs, parce que en aucun cas un président ne peut pas mourir de cette façon. Donk, kòman ke ou te sibi, mwen di sibi, se paske ou sot di ke sa fè w mal, sa pwofondèman afekte w. Donk, kòman ou te viv yon evenman parèy ke 7 jiyè 2021, le président de la République, Jovenel Moïse, li pase de vie à trépas dans des conditions si tragiques? Bon, mwen menm, kite m di w, e jiskaprezan, mwen poko ka remèt mwen de chòk vyolan ke mwen te pran lè yo ekrabouye prezidan an, lè yo masakre l. Paske mwen m pa rele sa asasina. Se yon masak pou jan yo trete mesye a. Fò m di w, e mwen di sa souvan, lè yon moun fè m konfyans, se tankou w te ban m tout l'or du monde. De toute ma vie, m pa janm jwenn yon moun fè m konfyans tankou Jovenel Moïse. Ah bon? Ah non. Poutan, à un certain moment, ou te panse ke te gen discorde ant ou menm avèk prezidan. Bien sûr, te toujou gen diskisyon ant mwen avè l. Men n te toujou antann nou. E m sonje le 13 dans la soirée, quand j'ai eu ma dernière réunion avec lui, pou omwen l te aksepte demisyon m ke l pa t vle pran. E Ah bon? Ah non, e si yon moun bezwen. Men anpil moun panse ke se premye minis, se Jovenel Moïse ki revoke w. Négatif. E Assad Volcy, le PDG d'ici, li se temwen. Li se temwen sa k pase. Donc vous n'avez pas été révoqué, non, renvoyé non, non, le président ne m'a même pas demandé ma démission. Ah bon? Jamais. J'ai voulu démissionner depuis. Pour la vérité, pour l'histoire, ah oui. Mesdames, messieurs. Demander une interview à Assad Volcy. M pa bezwen reprann jan le fil des événements. Men Assad Volcy se sèl moun nan peyi a ki ka eksplike n sa k te pase dans la nuit du 13 avril. Assad Volcy. Mande l yon entèvyou, w ap wè jounalis k ap entèvyouve jounalis. Wi, m t ap di w ke m pa janm jwenn yon moun fè m konfyans konsa. Paran m pa t fè m konfyans pou tout lavi m, jiskaske mwen fin lekòl, m tounen yon pwofesyonèl. E paran pèsonn pa fè w konfyans, paske y ap veye w tout kote. Oke? Yon bon paran toujou ap veye pitit li jiskaske pitit la reyisi. Oke. Li pa t fè w konfyans. Li vin fyè de ou lè w tounen yon pwofesyonèl, lè w tounen yon jounalis, ou tounen yon mekanisyen, ou tounen yon doktè. Se lè sa l fè w konfyans. Li vin fyè de ou, ke li swiv cheminman w. Men, Prezidan Jovenel Moïse, mwen te gen yon konfyans a 100%. 100%. E mwen si, les dernières pensées, sa m ap di w la la, li trè fò, que les dernières pensées du président, c'était pour moi. Reprann sa w di a epi eksplike nou li. Les dernières pensées du président Jovenel Moïse, c'était pour moi. Kòman? Paske mwen te di l, wout y ap pran avèk li la, men ki kote y ap mennen l. M pa t konnen l t ap mouri. Men m konnen l t ap pèdi pouvwa a aprè m ale. E pa gon moun ki otou de li, ki te pwòch li, ki pa t konnen. E m ap di w sa la, m pa konn ki cheminman w, m pa konn kote w prale dan lavi. Si w eli prezidan pou 5 an, si sa ta rive, Bondye fè yo eli w prezidan. 4 premye ane yo, ou prezidan. Dènye ane a, tout moun ki te bò kote w switch. Paske gen moun ki viv de politik. Se antreprenè politik yo ye. Ok. Se nòmal ke jodi a la ou prezidan, 4 an fin pase, 1 an k rete a ou pa prezidan ankò. L ap ouvè tantakil li tout kote, l ap gade ki moun ki mye pozisyone, ki moun k ap pwochen prezidan an, pou l al kote l. Ou fini deja. Donk, se sa k fè, selon ou menm, ke otan de moun ke w estime ki pwòch prezidan Jovenel Moïse, le feu prezidan Jovenel Moïse, ta enplike nan asasina li? Non, m pa vle di yo enplike. Non, paske se disponib dan la près. Non, bon, ekoute, m pa ka ap repete. Enfòmasyon yo pratikman la. Ekoute, je n'ai pas lu de rapport. Se yon ankèt k ap fèt. M pa vle pwononse m sou sa. Men mwen si ke yon prezidan pa ka ap asasine, ap masakre nan kondisyon sa a, epi se konsa l pase. Dans ma petite tête, menm si m pa yon ekspè an sekirite, men m pale anpil. Menm pou yon fan emisyon Ayiti nan Bot Ti Mamit ki gen 12 lane sèlman. Sa se klè. Vwala. Èske w konprann? E mwen te toujou di l qu'un président doit toujours s'attendre à recevoir une balle dans la tête. Ah bon? Ah bien sûr. Dans tous les pays du monde. Dans tous les pays du monde. Vous êtes président, fòk ou toujou atann yo ka tire sou ou. Pa t ap gen tout sekirite sa a autour d'un président de la République. Èske w janm wè prezidan Biden, pa egzanp, li sòti la nenpòt kòman? Non. Prezidan Abinader, li sòti nenpòt kòman? Non. Paske se de moun, se de VIP yo ye, ou oblije pwoteje yo. Paske plen moun, gen ki anvye sò li, gen ki bezwen l mouri, gen ki bezwen plas la, gen moun ki fou tou. Paske w ap jwenn de moun ki tire pou le bon plaisir de tirer sur un président de la République. Èske w konprann? Sa vle di, fòk prezidan an, fòk yo pwoteje l. Men Jezi de Nazarèt, m ka bèt tout bèt, on moun pa ka vle fè m kwè ke mon président, mon ami, Jovenel Moïse, mouri jan sa ye la, epi pou tout moun vin di m, ekoute, se legliz, non. Non, je suis désolé. M ap kontinye soufri, m ap tann ankèt la k ap fèt la, m ap tann rezilta ankèt la, pou m konprann sa k pase a, paske m pa ka konprann. Èske gen ankèt k ap fèt? Sa se yon premye kesyon. Dezyèmman, èske si gon ankèt k ap fèt, gon rezilta k ap vini? Paske nou gen enpresyon ke pou nous autres en Haïti, la justice est édentée. Lajistis pèdi tout dan nan bouch li. Dayè, menm moun ki la pou bay jistis pa gen jistis. Le cas de Maître Dorval, se yon egzanp flagran. E dezyèmman, ou lapolis, auxiliaire de la justice, ki la pou pwoteje ak sèvi. Nou te resevwa yon envite nan emisyon Ayiti nan bon ti mamit ki te pale sou sa, yon moun nan dwa moun, Pierre Espérance, m ka di l la, nou te wè emisyon an. Misye di, lapolis pa ni pwoteje e pa gen pèsonn k ap sèvi l. Mentnan, kote n prale la? Èske nou ka konte sèlman sou le bon comportement oubyen la bonne volonté des États-Unis d'Amérique pou ekstrade de moun ke yo ta estime ki enplike nan krim sila, e avèk lòt peyi ki di ki zanmi Ayiti, menm si n pa kwè nan kesyon zanmi an, nan relasyon peyi ak peyi, men de preferans alye. Paske se toujou yon kesyon denterè. Donk, ki kote n prale la nan kesyon jistis pou Jovenel la? Antouka, mwen menm kòm pèsòn responsab, se lajistis sa a mwen genyen, mwen oblije viv avèk li. Ok. Byen antandi, le système judiciaire haïtien li malad, menm jan sosyete a malad. Ou sot fè alizyon a polis sa la, pour avoir travaillé très étroitement avec la police nationale, la police nationale gen des éléments extraordinaires ladan l. Et ils sont extrêmement compétents. Mwen jwenn des policiers ki extrêmement compétents. Malheureusement, ils sont à l'image du pays. Yo pa peye yo a lè. Byen ke mwen menm, pandan m te premye minis lan, Mwen te etabli priyorite m nan moun pou yo peye, ki lè pou yo mete kat la. E mwen te debouye m avèk les moyens du bord, bien entendu, paske fò m di w gen anpil difikilte finansyè nan peyi a. Èske w konprann? Sa vle di, ou pa kab trete jistis la jan w sipoze trete l, majistra yo, pòdyab, manda yo pa renouvle a tan, fò w gade pou w wè se tou lòt jou la, Premye minis Ariel sot renouvle manda de sèten jij ki te fini depi yon sèten tan. La Cour de cassation, la plus haute instance judiciaire du pays, ou wè kijan l ap fonksyone. Èske w konprann? Ou wè kijan l ap fonksyone. Sa di se à l'image du pays, e sa fè w mal lè, kòmsi ou nan yon kou kasasyon epi ou jwenn 4 manm nan kou kasasyon an, yo chak bezwen vin prezidan. Sa vle di se pou montre w Ki toujou ap tann donk la mort du président. La mort du président pou yo vin prezidan. Prezidan gen twòp bagay pou l mouri wi la. Egzakteman, egzakteman. Twòp rezon pou prezidan mouri. E se povrete ki fè sa. Ah bon? Ah bien sûr, se povrete. Non men se pa povrete, yon jij ki nan kou de kasasyon, se yon moun ki gen yon minimòm, ann di menm jan avèk pwofesè a, le feu Leslie François Manigat, le primum vivere. Antouka, Mwen m ka di w ke lè m gade salè yon jij, lè m gade salè yon majistra, lè m gade salè yon polisye, lè m gade salè yon direktè jeneral oubyen yon direktè de sèvis oubyen yon chèf sèvis nan leta, mwen toujou di l, Leta pa peye byen pase sa. Ok, trè byen. Ex premye minis Jouthe Joseph, La nou nan w ap pale de lapolis e n ap tou wè kesyon demisyon lan tou. Paske anpil moun estime ke ou demisyone pa rapò avèk de bagay k ap pase nan lapolis ke nou gen la a, ke w pa t dakò. E sesi nan mwa davril 2021 an, se te sa. Donk ou te bay demisyon 1 kondisyon a Jovenel Moïse, président d'alors. Kisa w ka di sou sa? Laissez-moi vous dire. Mwen pa moun ki travay anpil kote nan vi m. Ok. M se yon moun ki stab. Men se mwen ki toujou demisyone paske Le pouvwa li fèt pou renye. Si m gen pouvwa m pa ka renye. Ke m kite sa. Quand le 12, les policiers ont été massacrés nan Village de Dieu. M pa ka premye minis chèf CSPN, m pa okouran. Ah bon? Ah wi, m pa kapab, se sou rezo sosyo menm jan ak tout moun pou m gade polisye m k ap mouri anba a. Sa vle di, kòm chèf CSPN, yon operasyon de yon tèl envergure, ou pa okouran? Egzakteman. Ah bon? Egzakteman. Men w pa t janm di anyen sou sa non? Men m pa bezwen di anyen sou sa. Lesansyèl sè ke mwen gade tankou moun yo renmen di, plas mwen pa la. Osi senp ke sa. Osi senp ke sa. Paske, ekoute, mwen pa janm travay nan Leta tout ma vi. E mwen sonje yon zanmi komen ke m genyen avèk PDG isi a, ki te minis agrikilti, li toujou ap di m, men, Jouthe, ou pa sèvi peyi a. Ou pa itil peyi a anyen. Kan mwen rantre nan Leta, mwen vin minis. J'étais fier paske mwen sonje zanmi sa a, m p ap site non ni, byen ke s on moun piblik, ki te toujou di m pa itil, m ap vini pou m itil. Paske j'ai tout reçu d'Haïti. J'ai tout reçu de mon pays. Kòmanse pa. Depi lè m sot nan mòn kote m te ye, epi pou m rive, m vin Pòtoprens, m premye minis, j'ai appris les hommes de l'Ouest, parce que j'ai connu les hommes du Nord, mais j'ai appris les hommes de l'Ouest et les hommes du Sud. Vous êtes du Nord. Ah oui, je suis du plateau central précisément, mais je suis dans le Grand Nord. M pi pre anwo a ke isit la. Men m te kontan antre. Enben, j'ai servi pendant un certain moment, arive nan lòt moman lè prezidan ap pèdi pedal. Paske fòk se sa m di w, mwen m pa ka pèdi pedal avè l, m oblije leve sou tab la. Et je le fais avec fierté. Se pou sa w pa janm tande m pale, paske j'avais rendez-vous avec le président le 8 février 2022. Aprè l fin remèt pouvwa a. Pou fè kisa? Pou n te sòti, se lè sa a n ta pral selebre sa n te fè ansanm, paske on a fait beaucoup de choses ensemble. Epi m retwouve m a yon kadav sou bra m, menm jan tout Ayisyen gen yon kadav yon prezidan sou bra yo. E kèlkeswa kote n ale, mwen m pa moun ki vwayaje souvan. Men lè rare fwa ke m vwayaje apre yo fin asasine prezidan an, yo gade m tankou yon pestifere. Quelqu'un qui a mangé son président. Ou menm kòm. Kòm sitwayen ayisyen. Kòm sitwayen ayisyen. Kòm sitwayen ayisyen. Paske m pa vwayaje a paspò diplomatik. Yo p ap konnen si m se yon premye minis. Men depi yo wè m Ayiti. Et le président Jovenel, on a assassiné. Se tankou m ta di w se remuer le doigt dans la plaie à chaque fois. Lè m ap pèdi pedal, gen bagay m pa gen kontwòl yo, enben bon, m vide lè lye. Plas mwen pa la. Et j'avais annoncé la couleur okay, mwen te di m pa wè lè pou m fini nan bagay premye minis sa pou m al tounen kote m te ye a. Paske gon kote m te ye avan e j'étais très bien. Se yon antreprenè m ye. Èske w konprann? M al nan afè m, m al nan antrepriz mwen, jere afè m. Ou pa janm tande m pale, men sa m gen pou di. M pa gen anyen pou di. Non, ou gen pou di. Non, m pa gen anyen pou di. A pa w ap pale la. Non, paske w kenbe m nan kou, yo pral lwen. E m felisite w, paske, ekoute, sensèman, m pa konn ki lè w pran m la, w mete m chita la. Kwè m si w vle. Ou konvenk mwen, paske j'étais passé voir mon ami, le PDG, j'ai cru voir sa voiture dehors, epi c'était pas sa voiture. Èske w konprann? Ok. Men, sa m gen pou di? Plen otorite nan peyi a, se yo ki gen pou pale kounye a. Mwen te minis, 3 fwa nan yon gouvèneman, m premye minis, m pale pandan 3 zan. Tout sa m te gen pou m te di, m di tout moun sa deja wi. E m te di an piblik. Menm si gen yon pakèt evenman ki fèt aprè, ki t ap toujou mande ke w fè entèvansyon pa w sou yo, paske sètènman, kòm moun ki te genyen yon pakèt pratik nan gouvènman, ki te premye minis, sa vle di o pli wo nivo, gen yon pakèt bagay ke w konnen, ke w te wè, e gen yon pakèt lide ke w ka bay tou pou ansanm pwoblèm k ap ravaje nou la, ki kontinye ap ravaje nou, e solisyon ke w dwe, ki ta dwe pote. M ta pral poze w kesyon jisteman sou ou menm jodi an, premye minis nan plas Ariel Henry, menm si m pa ta janm swete sa pou ou. Mèsi. Ah! Mèsi. Ou remèsye m, hein? Non, m remèsye w paske m pa ta renmen nan plas li. Non. M pa ta renmen nan plas li e se pou sa ou mèt pa tande m nan radyo, ou mèt pa tande m nan televizyon, nan laprès sitou an jeneral, men mwen travay pou peyi m. Ok. E lè pou m pale ak premye minis la, m pale avè l. Èske w konprann? Lè pou m pale avèk pwòch kolaboratè l, mwen pale avè l. Lè pou m pale avèk lentènasyonal, je le fais. Ok? E pou peyi m. Paske, anfèt, mwen pa gen kote pou m ale. Ok. M pa ka al ankenn kote ankò a 60 an, sa m vo. Ou pa sanble a 60 an non, PM. Ba, mèsi bokou. Gras Bondye. Trè jèn. Gras Bondye. Men, ekoute, se Ayiti m genyen. E se li k vle m tou. Ok. Ayiti k vle m. M pa gen okenn kote k renmen m tankou Ayiti. Ok, m sot nan lari a la, s on fyète, m wè tout moun, men kèlkeswa kote m ale la, m s on nimewo. Y ap rele m pa yon nimewo. Ok. Èske w konprann? Sa vle di, nesesite a li la. Mwen pa bezwen dan laprès. Fòk yon jounalis, e franchman, fò m mande yon lòt tretman pou ou isit la, paske m pa konprann kòman w fè nan, kwè m sou. Paske ou pa sèl moun ki eseye fè m pale. Ok. Men vrèman, mwen travay, m ap kontinye travay pou peyi m, dans l'anonymat. Paske, ekoute, m pa yon moun ki show off natirèlman. M pa bezwen sa. Ok. M pa bezwen sa. Men m bezwen itil peyi m, mwen bezwen travay pou peyi m, mwen bezwen akonpanye le minis, le premye minis Ariel Henry pou l atenn objektif li, pou l travay sur la constitution jan tout moun vle l, pou l fè eleksyon nan peyi a, pou gon gouvèneman lejitim ke tout moun aksepte, pou gen yon parleman fonksyonèl, paske jan m te di l tout au début, on a choisi la démocratie. Demokrasi pa ka mache, kòmsi imaj sa ke n ap bay peyi, le monde entier la, epi n ap mache, oh, nou les démocrates. Non, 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 non. Fon kanpe. Pèsonn pa dwe di yo demokrat kounye a. N ap demokrat lè nou lanse eleksyon nan peyi a. Lè eleksyon yo fin fèt, parleman an o gran konplè, Sena a gen 30 moun ladan l, chanm depite a gen, je ne sais pas, 97 moun li te gen dènyèman, bon, si se 120, si se, je ne sais pas, paske yo kontinye fè lòt komin, m pa konn konbyen vrèman depite k ap vini, èske w konprann? Men nou bezwen lajistis nou, fò n konplete l, fòk nou gen yon kou kasasyon k ap mache, fòk majistra yo, yo nome yo, fòk sa k gen kontra pou renouvle, renouvle manda yo, ba yo mwayen pou yo fonksyone, degòje prizon yo ki plen moun. M travay anpil avèk les organisations de droits humains e m ap pwofite remèsye yo. M ap pwofite remèsye. Egzak. M ap pwofite remèsye òganizasyon dwa moun sa yo. Paske m travay avèk yo e ces gens-là, ils ont des idées géniales. Gon yon majistra, m kwè se te Edumé, m pa sonje tout non. Li menm vini avèk de pwopozisyon, li te fè m pwopozisyon kòman pou n fè pou n retire tout moun k ap kwoupi nan prizon yo. Plen moun nan prizon pou granmèsi. Plen moun. Bon, nou gen pou n travay sou sa. To de kriminalite nou nan wotè l ye a, kòm fòk chak sosyete gen to de kriminalite yo, se konsa li ye. Son pou moun pa foure dwèt nan zye w. Lèzetazini gen to de kriminalite l, li degaje l, li kontni l. La République dominicaine en a, Lafrans gen pa li, chak moun gen pa yo. Nou menm, nou bezwen yon peyi nòmal. Nou bezwen remet peyi a sou ray lalwa, sou ray konstitisyonèl, pou chak moun jwe patisyon yo, jan yo sipoze jwe li. Pa egzanp, sa m pral di w la, sa k ap etone w, enben, si on lance les élections la, sa ase pou bese to de kriminalite a. Non, Ah, ou mèt kwè m? Ah, ekoute, tande. Sa, m pa konnen, tande, ann fè yon ti egzèsis. Ann fè yon ti egzèsis. Mwen t ap pale avèk yon. Paske sa pral depann de pratik moun yo genyen pou pran pouvwa yo nan peyi a. Tande, kite m fini. Kite m fini. M t ap pale avèk yon moun ki te senatè. Mwen di l, men, konbyen kòb pou yon moun senatè de Lwès? Sa m ap di w la, sa genyen apeprè dizan. Konbyen kòb ou genyen, ou bezwen pou fè kanpay? Li di m, oh, ou bezwen 5 milyon de goud. Men se bokou. Se bokou dajan. 5 milyon de goud pou al nan yon konpetisyon elektoral, ou pa menm konn si w ap ranpòte l. Èske w konprann? Sa, il faut, ou mize gwo, hein. Men, pour le moment, avec la dévaluation de la gourde, l'inflation, tout ça, 5 millions de goud pa reprezante anyen ankò. Comparativement à 10 ans de ça. Donk, kounye a, mwen panse, grosso modo, je dis du n'importe quoi, yon moun k ap kandida pou senatè, nan yon depatman, yon gwo depatman tankou depatman Lwès, m panse fò w miltipliye l pa 5. Sa vle di 25 milyon de goud. 25 milyon de goud. Enben, 25 milyon de goud nan lari a, mayo ap fèt, afich ap fèt, militan ap travay, tout moun ap travay. Ensekirite a se, li pa. Li ekonomik. Li ekonomik. Plis ke tout lòt bagay. Plis ke tout lòt bagay. Donk, konpetisyon elektoral, se met kòb nan lari li ye. Se aktivite li ye, byen antandi. Nan tout eleksyon, nan kèlkeswa peyi a, toujou gen vyolans. Se pou moun di m pa vre. Ke yon moun vin demanti m. Lèzetazini, nou wè sa k te pase nan Kapitòl la. Tout moun te sezi lè l rive Etazini. Men si l rive partout dans le monde, poukisa l pa ka rive Ozetazini? Sof yo menm, les institutions sont debout. Yo sezi bagay la epi yo rezoud li pi vit ke nou ta panse. Men se paske les institutions sont là et les institutions sont formées avec les hommes, avec les citoyens du pays. Èske w konprann? Sa vle di, se yon konpetisyon elektoral, ça vaut ce que ça vaut. Dakò. Alò, nou saluons l'arrivée de Assad Volcy, PDG Gazette Haïti News, l'ami, un ami du PM. Èske nou pa ka pran yon kout poz avan nou tounen rapidman? Nou te gen dwa pran yon poz belè, nou pa pran yon poz. Non, pa bezwen poz, pa bezwen poz. PM, kòman w ye? Monchè, m anfòm e m ap pwofite felisite ce jeune journaliste. Misye ekstraòdinè. M sezi. Ou sezi? Bon, paske tout sa w fè m pou m pale, m di w mwen p ap pale. E anpil lòt jounalis mande m pale. Kòman w fè pale la? M pa konnen. M pa konnen. Il est sorti pour me saluer. Parce que j'ai vu ta voiture là devant, mais c'était pas ta voiture. Ah oui, oui, oui. Il y a une autre voiture de la même couleur. Et puis, bon, je reviens de l'hôpital, m t al wè zanmi mwen, frè mwen, Arnel Bélizaire. Et puis, m pase la, m di, m pa ka, dlo pa janbe twou. M pa ka fè vyolasyon dezòd. M pa vle boule limyè wouj. Voilà. Et puis, m desann pou vin wè w. Bon, après t'avoir parlé, il est sorti pour me saluer. Et puis, misye trennen m, li mennen m la. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, n ap eskize mwen ke m rive la bridsoukou, parce que j'ai eu au téléphone le Premier ministre Jouthe, ki li menm di mwen ke, Premye minis Jouthe ki di m ke li nan zòn nan, li panse ke m te la. Li te sot wè Arnel Bélizaire, Arnel Bélizaire ke nou konnen ki viktim nan sikonstans ke nou konnen an. E m pa ba w manti, m pa t ap vini paske m gentan di w mwen lakay mwen. Exact. Paske m konnen w p ap rete. Se ouvè m ouvè televizyon, se lè m ouvè Facebook, epi m gade m wè w nan mikwo, m di o, kiyès moun sa ki chita nan mikwo a la? Monchè fò m felisite e piblikman e Peterson Joseph qui a réussi le coup du siècle. Ah, il a réussi le coup. Il a le coup du siècle. E paske mwen konnen ke ou potko t ap pale. Non. E misye fè w pale. E mwen m di m pa ka rate bagay sa a, paske gen bagay pou m mande w tou. M pa konnen èske n ap pran yon randevou pou nou fè l, oubyen n ap tou fè l yon fwa, tankou moun yo di l la. Paske gen de bagay ou di la, m ta renmen retounen sou yo. Se pa evidan ke w ap met men sou mwen ankò. Bon, medam e mesye, medam e mesye, kòm mwen di, mwen felisite w anpil, Peterson Joseph. Non, Peterson, ki fè yon travay ekstraòdinè, ekstraòdinè. M konnen valè moun k ap tann. E se si ke w pral gen repwòch. Paske m konnen gen de kote ou te gen randevou. Men la se o depouvu pratikman. Donk pa gen anyen k fèt san rezon. Tout sa k fèt konnen fòk li te fèt. Premye minis, se yon plezi pou nou resevwa w, kòm toujou. E se vre se yon ami, men la nou genyen yon direktè dopinyon e yon èks premye minis. Nou gen responsabilite pou nou kapab poze l de twa kesyon pa rapò avèk, m ta ka di, chay sa ke li gen sou do l. Bon, tu l'avais dit tout à l'heure, et tu as démissionné pratiquement chez moi. Et revenant d'une rencontre avec le président Jovenel Moïse, mwen se premye fwa m ap di sa la. Bien sûr. Et tu m'as appelé au téléphone et pou di m kote m ye. Deux raisons, parce que c'est un ami. Deuxième raison, parce que je suis un directeur de médias. Ok. Donk, ou te bezwen non sèlman pale de sa avèk mwen, men sitou pou ke ou te gon medya pou pale. M te mande w met dat tou sou lèt demisyon an. Ah bon? Sa vle di tout bagay sa ou te gen la, e, men ou pa t si klè, sa k fè m byen kontan ke Ya, se vre, se vre. Assad Volcy, PDG Gazette Haïti News, te vini la, paske gen bagay ki pa t ap Absoliman, gen bagay moun pa konnen. Efektivman, e, il est venu, ou te vini la, ou rele m, ou di m kote m ye, mwen di w m lakay mwen, ou di m w ap vini. Alò, m ap pote yon presizyon, kòman m fè ateri lakay Assad? E quand je devais laisser le président, paske nou pa ka antann nou sou yon seri de bagay. Epi m di l, bon, mesye le président, si n pa ka antann nou, ann kite m prale. Et sur le pas de la porte, je lui dis, monsieur le président, ma démission fera la nouvelle demain matin. Et il m'a dit, ah, ki kote w pral jwenn jounalis lè sa a? M di, monsieur le président, pa gen anyen moun bezwen fè w pa ka fè l. Alors, à ma sortie, j'ai appelé Yvener de RSF. M rele Yvener plizyè fwa, m pa jwenn li. Paske m te bezwen bay scoop la, men m pa t bezwen bay li non plis, bay mes amis du pouvoir, yon jounalis pro pouvwa, de bagay konsa, m pa t bezwen. Epi, m pa jwenn Yvener. Epi m rele Assad. Epi m di l, ki kote w ye, chèf? Misye di, o, nan kabann mwen pou m ye. M di, je viens chez toi maintenant. Epi m ateri lakay li, paske il est là. Pa gen pèsonn ki konn ki jan m te demisyone, se Assad sèlman ki konnen. Et je suis arrivé chez Assad, je lui ai donné la lettre que j'avais, hein. E fò m di pou l'édification du public. Du public. Je suis installé le 4 mars, le 6, j'ai préparé ma lettre de, alors, le 4 dans la soirée, paske m se te yon abitye nan primati la, ok, m te nan kabinè Son Excellence le Premier ministre Jacques Guy Lafontant, ke m pwofite salye la a. Answit, mwen te minis, donk m abitye nan primati la. Epi j'ai demandé à la secrétaire, viens, e m ba l yon kle USB, m di l al enprime lèt sa pou mwen. Li vini, li di, mais la lettre n'a pas de date. M di, non, j'ai pas besoin de date. J'ai préparé ma lettre le 4 dans la soirée. Et le 6, j'ai pris un rendez-vous avec le président de la République. Je lui ai donné la lettre. J'ai dit, Monsieur le Président, je ne suis pas un homme à scandale. Mwen remake chak lè n bezwen chanje premye minis, nou fè yon skandal autour de non yo. Je vous donne la lettre, vous mettez la date et vous m'appelez pour me dire le moment venu. Le moment venu que vous avez daté la lettre. Et à ce moment-là, je vais venir avec ce discours, parce que j'avais un discours pour installer mon successeur, avec ce discours pou m li l, m ap sèlman pran non siksesè a, m met ladan l, Monsieur le Président de la République. E li di m, pa gen sa, paske fò m di w, mwen ak prezidan an, nou te friendly depi lè m minis anviwònman. Paske nou fè anpil bagay nan ministè anviwònman. Epi, malerezman, m ba l lèt la plizyè fwa. Li pa pran l apati de novanm. Paske depi novanm, mwen te dwe ale avan. Men, moun k ap fè politik, ou mèt nan kont a tout moun. Bat pou pa nan kont avèk le président de la République. Nou peyi soudevlope. Sa w di a vle di tout sa l. Sa vle di tout sa l vle di, l vle di. Pa nan kont ak yon prezidan. So, fòk m pa ka ale briskeman. E m sonje Gazette Haïti te ekri yon atik, li trete m de ponpye. Li trete m Joseph, le pompier du pouvoir. Se sa. Poukisa ponpye? Oh, li swete ke m pa brile nan fen an. Nan fen an. Se te yon editoryal. Voilà. Paske chak cho Jovenel pran, se ou ki entèvni. Gen de cho l pa pran, se ou ki entèvni pou antisipe. Ok. E nou gen plizyè egzanp, notaman nan kesyon bay CIMO, eksetera. Lè w entèvni. Antouka, yon pakèt fwa. Anpil fwa. Ou entèvni pou etenn dife. Donk, efektivman, pou n fè istwa kout, se chez moi qu'il a démissionné. Ann di pito se chez Gazette, paske li te di prezidan lè w ap sòti ke li te di w p ap jwenn jounal, ou di l ke w ap jwenn jounal. Il est venu chez moi, epi m di l sa k pase lè sa a? Li di m, je donne ma démission ce soir. M di, kòman? Ou bay lèt la deja oubyen se yon blag oubyen ou anvi demisyone ou w ap demisyone? Li te di m, je démissionne. Epi, m envite premye minis la nan salon m. Li chita. Epi. Ou te rele madanm ou pou vin kalme l? Lè m wè, m poze kesyon tou pou m konnen si se yon, m pa konnen èske se vre ou se pa vre. Lè m pèsiste, premye minis la di m wi, l ap demisyone. E l vle ke m anonse sa sou Gazette Haïti, otomatikman l sòti la, paske l ap fin siyen lèt la la, kòm lèt la potko gen siyati, e ke li pral pote l bay le chef de cabinet du président qui habitait non pas trop loin de chez moi. Epi, m di, a, fò m gen temwen pou bagay sa a. Paske se listwa, hein. Se pa demisyon premye minis, donk se pa du n'importe quoi. Absoliman. Donk, sitou nan kontèks ke n ap pale la. M di, a, monchè, m rele madanm mwen paske bagay sa a fòk gen temwen ladan l. Efektivman, madanm mwen desann, madanm mwen pale, poze kesyon, èske se sa, èske se vre? Wi, se sa, madam, se sa m ap fè, wi, eksetera. Epi, premye minis lan lonje plim nan ban mwen ak lèt la, li di m mete dat pou li. M di, o! Mwen menm papa! M di, mwen menm pou mete dat! Paske, m di tèt mwen, èske misye vle demisyone vre oubyen m pa konprann. Kòman yon moun pou mete Pa bliye se yon lidè politik li ye. M di, èske, m di, ou pa fè politik pou bay pouvwa, hein. M di, kòman misye ap, m pa konprann. Kòman misye ap demisyone jan m wè l ap demisyone a la, souriyan, misye pa gen rid, misye pa gen amertume. M di, o, sa bagay sa ye? M di, non, papa, m p ap si. M p ap met dat. Efektivman, m pa mete dat. Misye di, bon, kòm m wè w pè, bagay sa, misye pran plim nan, misye mete dat. Epi di, èske nou ka fè yon fotokopi pou mwen? Epi madanm mwen monte anlè, l pran fotokopyez. Jiskaprezan, nou kite fotokopyez la menm kote a, menm kote a, paske pou listwa. La photocopie, photocopieuse qui a fait la copie de la lettre de démission, m ta kapab di, de Jouthe Joseph. Vwala, mezanmi, se yon pati, m ta kapab di, e ekstrèmman enpòtan ke m pa t ap pale de li kounye a, men kòm premye minis lan pale de li, pandan m lakay mwen m tande l di sa deja. Donk, nou oblije bay detay, efektivman. E se Gazette ki te gen scoop la, lè l ale, 1, mete l o kondisyonèl, di, m di, m ap bay li o kondisyonèl, lè w fin gen akize resepsyon, voye l pou mwen, lè sa pou m ka konfime. Efektivman, m lage, lè m lage, peyi a boulvèse. Di gen medya pou reprann. Pa sèlman peyi a. Le monde entier. Paske Jovenel tou, prezidan dalò, boulvèse. Il m'avait appelé tout de suite. Li ka petèt panse se te yon blag. Li panse li ka chanje lide nan wout. E lòske demisyon sa vini, ou santi ke menm nan aksyon prezidan, dayè li pa t gen yon premye minis pou l te ranplase, li pa t konn moun ke l te ka nome rapidman. Donk, ou wè se moun ke l te mete pa enterim. Absoliman. Donk, se yon tren distwa ki enpòtan pou Gazette e pou mwen tou. Paske, au-delà du Premier ministre ou de l'ex-Premier ministre, c'est un ami. Donk, se yon pati enpòtan pou mwen. Premye minis ou la, n ap fè, n ap koupe istwa a trè kout. E m ap pran ti lè, de twa kesyon nan emisyon an la. Ah, ou toujou nan menm bagay la, pa gen pwoblèm, donk n ap avanse. Mwen swiv ou kòm premye minis. E m swiv ou de lwen, e de prè. Jan w se yon nèg ki fò de karaktè, gen yon deklarasyon pa egzanp ou te fè lè w fèk ap rantre, ou di lè se kòmsi se yon, ou pa gen dwa antre nan anndan biwo prezidan an pou w soti ak pwòp lide pa w. Mwen pa sonje ekspresyon an, te di w a ede m. M pral reprann pou ou. Se kòmsi lè w, menm si w antre ak lide pa w anndan biwo prezidan an, lè w tounen se ak lide prezidan an pou w tounen. Bagay sa te fè koule bokou dank e ki te menm lese konprann ke w ta ka yon soumi. Men ofiyamezi ke moun ap avanse epi yo rann yo kont ke tu n'étais pas un soumis. Poukisa w te fè deklarasyon sa a? Écoutez, j'ai eu la chance dans ma vie d'avoir un professeur comme l'éminent professeur Rémy Mathieu. M etidye administrasyon. Ki aprann mwen sa, la gestion du pouvoir, qu'est-ce que c'est? Je suis à Gazette Haïti, le PDG est là, ou bien le directeur de la salle des nouvelles est là. Yo prepare nouvèl yo, yo pou ba ou yo, yo pote yo ba ou. Ou apwouve, epi ou di, nou mèt lage. Men se lide du PDG, se lide du directeur ou bien de la directrice de la salle des nouvelles. Donc, il y a une directive. Il y a une directive. Écoutez, moi-même, je n'ai pas été candidat. Je n'ai pas fait campagne. Je n'ai pas promis ponts ou bien monts et merveilles. Le président les a promis. Ça, c'est une partie. L'autre partie, c'est le chef de l'État. Moi, je suis le chef du gouvernement. De towo pa gwonde nan sèl savann. Nou konn pwovèb sa, m renmen pwovèb. Le président est là. Quand le président est là, je suis effacé comme Premier ministre. E m pral nan menm nan pwotokòl avè w, yon bagay senp. J'ai été à l'aéroport pour recevoir du matériel pour Covid-19. Mwen te sot nan biwo m, mwen debake. Le président est venu avec une chemise. Ah, cher ami, Mwen oblije chèche yon kote pou m al retire vès la, retire kravat, tout bagay. Se pwotokòl. Nòmal. Le président sanctionne tout ce que je fais. Men kite m di w yon bagay. Pòdyab, Mesye Jovenel Moïse, m pa di prezidan an non, m pa ta ka yon soumi devan Mesye Jovenel Moïse. Paske Joseph Jouthe se yon gran sitwayen. Se yon aristokrat riral, men aristokrat kanmenm. Ou janm tande non m nan skandal? M pa ka nan skandal. Parce que pour pratiquer la vertu, il faut un minimum de bien-être. Moi-même, je vais bien comme citoyen. Je suis fier de moi. Donk, m pa ka soumi. Avant d'être ministre. Avant d'être ministre. Bon, m pa janm travay pou Leta. M se yon antreprenè. M pa gen anpil kòb. Men je suis pas un homme d'argent aussi. M fè lajan m gen bezwen. Si m bezwen plis kòb, m pral envesti nan plizyè lòt domèn pou m fè plis kòb. J'ai travaillé au Tchad avec le président Déby. Je sais ce que c'est le pouvoir. Je suis le neveu de Madan Max Adolphe. Pouvwa se nan lakay mwen sa konn ap distribye nan gode. C'est-à-dire, je sais comment gérer le pouvoir. Le président m'a choisi avec toute la confiance qu'il a mis en moi. Alò, on moun ou bezwen ke m al trèt Jovenel, m al bat pou m pran le dessus sou li, pou m mete l sou le pratik nan, Non, moun yo te entèprete l sitou, petèt yo te entèprete l du genre se kòmsi menm si w ta genyen de bonnes idées e ke ou pa pral fè deba ak prezidan an. Ah non. Mwen avèk prezidan an, kite m di w. Ki tip de rapò ke nou te genyen? Malerezman, ah non. Nou te gen rapò amikal, pwofesyonèl. E an di ke w ap defann yon lide. E politik. Non, non, lè m ap defann lide, m ap defann li. Lè m ap defann lide, m ap defann li. E quand il veut aller droit au mur, mwen di l, nous allons payer les conséquences, monsieur le président de la République. Paske de tout fason, m p ap lage l. L al frape nan mi an. Si l tonbe, m pral releve l. M fin panse li. Lè l geri pou m di l, men ekout, kote w tande menm? Pwòch kolaboratè m ka di w, prezidan konn rele m nan telefòn devan yo. A, monchè, se gwo pale anpil. Se gwo pale anpil, e m ap ba w, bon, m ap ba w yon egzanp. E se te dènye dezakò m te gen ak prezidan an. Le président m'a appelé un jour, il était super, m pa konnen, hyper excité, énervé. Bon, je l'ai écouté avec calme. Et patience. Patience, epi respè osi. E se le président. Lè l pa tande m nan telefòn nan, PM ou la? M di m la wi prezidan. Ou pa di anyen? O! Prezidan ak vitès ou prale la, mwen m pa ka kouri avè w. Prezidan sa w gen? Non, fòk ou revoke direktè FAES la kounye a. M di kisa l fè, mesye le prezidan de la Repiblik? Mesye Chatelier. Sa se yon egzanp ou pran oubyen se sa l te di? Yon egzanp m ap ba w. Èske sa w ap di a se te sa la diskisyon? Non, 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 se sa menm. Ah, ok, ok. Se te la demande. Wi. Revoke l kounye a. Di mesye le prezidan kite m di w yon bagay. Ou konnen m se yon moun entèg. Wi. Misye entèg. Li dinamik. Si w gen yon pwoblèm avèk misye, m swete ke l pa politik. Di m kisa misye fè k fè w bezwen revoke l. Wi, m pa bezwen nan tout sa. Mesye le prezidan, ekoute. W ap revoke direktè a, wi. De tout fason, se ou k nome. Se ou k pou revoke. Men fò w di m, kòm ou rele l la, di m voye l ale, alò ke w konnen byen se pa mwen ki pou voye l ale. M ap anonse l sa, wi, paske m pral rele l. Men di m sa w gen avè l. Wi, men misye pa fè anyen depi 15, 22 jou. Enben, dakò, prezidan. Se mwen k premye minis. Kite m al rele direktè a. J'ai appelé le ministre des Finances, paske mwen m se moun ki respekte yerachi. Mwen di l m pral pale a direktè a. Mwen rele minis afè sosyal la tou, yo gen bon kominikasyon, sètadi transvèsalite, yo travay ansanm. Mwen di l m pral rele direktè a, paske m pa vle sot premye minis m al rele direktè a alò ke li gen chèf li. Epi efektivman m rele direktè a. Di direktè tande, prezidan an di w pa fè anyen depi 22 jou. Li di PM m pa gen kòb. Tande, Chatelier m si ke l ap tande la. Bien sûr. Li di PM, News Haïti nan bon ti mamit. Ernest Chatelier, quelqu'un de bien. PM m pa gen kòb. M di men achte kredi menm. Misye di men dwe founisè yo m pa ka peye. M di ekout, pote yon rekèt pou mwen kounye a. M di nou se yon moun ki dinamik en. Misye rive sou mwen nan 30 minit, m pa konn kote l te ye. Avèk yon demand de 120 milyon de goud. Mwen rele minis finans lan ankò, l'actuel ministre des finances, c'est un frère encore, Boisvert. Patrick Boisvert. Patrick Boisvert, quelqu'un de correct. M di l, écoute frère, alò, misye toujou gen balans l ap fè paske l pa gen kòb nan men l, peyi a pa gen kòb, mesye. Li di, alò m toujou ap anmède misye, m di misye al degaje w gad nan ti sak la k nan men w lan sa w ka jwenn ban mwen. M di misye m bezwen 120 milyon de goud. Misye di m li p ap ka ban m 120 milyon de goud. M di misye fò w degaje w paske m avèk direktè FAES la fò m pran desizyon an kounye a. On est lundi saint. Chatelier chita la, n ap diskite, diskite, diskite. Boisvert retounen rele m, li di m, a, m pa ka ba w plis ke 70 milyon de goud. M di l, ban m 80 milyon de goud. Paske m gentan gade sa m ap retire. Pandan m avèk direktè a, lèt la devan m, mwen m kalkilatris mwen nan men m, m ap gade sa m ap retire, sa k pa enpòtan kounye a. E nou pa gen kòb. Epi, Boisvert di m l ap ban m 82 milyon de goud. M di l, frè, on est lundi saint. Gon afè pwason k ap pale nan lari a, bay direktè a kòb la pou l fè sa l ap fè a, tanpri. Epi, rete, gon 10 milyon de goud, m mande direktè a, sa w pral fè a 10 milyon de goud sa a? Paske mwen, je gère comme un bon père de famille, hein. Misye di m, m pral fè sa, transpò, ceci, manutention. M di l, le président aura inauguré Marion. Nan 10 milyon de goud sa, fò w bay manje tou. Nan inogirasyon Marion. Pral gon fwa Okap, fò w bay manje tou. Misye di m, kèt, mesye PM, ou deja retire sou kòb la. M di, pa plenyen non. Se sa m genyen, e sa avè l pou viv. Donk, ou rezoud pwoblèm nan. M rezoud pwoblèm nan. Le président m'a appelé. M tande yon jounalis lòt jou k ap di, wi, m te mande prezidan kòb. Non. Se prezidan ki gen dwa, ki gen pou mande m kòb. Se pa le monde à l'envers. Non, se ou k ap bay kòb. Voilà, le président pa siyen sou anyen, c'est moi qui gère l'administration. Le président m'a appelé par la suite et m ap ekskize tout jounalis nan peyi a pou sa m pral di a. PM, mwen nan yon reyinyon la, nou bezwen 80 milyon de goud pou nou bay de jounalis. Yeah. Non men. Kòman? Tande. Reprann pou nou, PM. PM se yon bonm ou lage la. Ah, bien sûr. M di, Monsieur le Président de la République, je suis désolé. 80 milyon de goud pou de jounalis. Pou de medya oubyen de jounalis? Te gon pwogram, te gon kanpay? M pa konnen. M pa konnen. Sa vle di sa moun ap pale nan lari a se vre? Je ne sais pas. Sa vle di gen jounalis ki abitye pran gwo lajan. Je ne sais pas. Misye di wi, men ou pa konnen, gouvènman an nan sitiyasyon difisil. M di, écoute, monsieur le président, ou bezwen ba yon moun yon kòb pou l di w bèl gason, vant ou gwo. Non, prezidan, ou pa bèl. Vant ou pa gwo. Vant ou pa gwo. Ou chèch. Ou chèch. Bon, kòmsi w te la. Paske lè l ap monte, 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 m toujou chèche yon boutad pou m kalme l. M di w mèg, prezidan. W ap peye nèg pou yo di w gra. Ou pa gra. Men gen dwa se dèt piblisite, bagay sa yo. On ne sait jamais. Epi monchè, monchè, se aprè m fin demisyone, mwen rann mwen kont ke yo t ap tann kòb la vre. Donk, tu t'es fait des ennemis? Ah wi, e m di prezidan m p ap bay kòb la. Madi, m pa al nan biwo. Misye rele m, m pa reponn. Paske m p ap bay kòb la. Epi lè kòb la, m pa sonje si se mèkredi, si se non, samdi. Samdi. Mèkredi demi jounen, direktè a pa gentan pran kòb la. J'ai dû appeler les fournisseurs pou m di tanpri, vann misye kredi, nou mèt vann yo. E se sa m te genyen kòm fyète. Leta pa ka achte kredi, mais je prends mon téléphone, j'appelle un fournisseur, epi m di l livre pou mwen. Epi yo livre. Epi se konsa misye prepare rasyon sèch, kit, de bagay konsa, m pa konn bagay yo twò byen, finanse restoran, de bagay konsa, epi bagay yo ap mache. Epi il a reçu l'argent le samedi, paske yo di yo pap pran chèk, se kach pou yo pran, j'ai fait les démarches pou m jwenn kach nan men lòt founisè ke m konnen, pou direktè FAES la ranbouse par la suite. Men kòb sa, Prezidan Montos, li te konnen w gen kòb, se kòb sa li te bezwen oubyen? Ah! Ekoute. Li te konnen w gen kòb la? Li pa t konn m pa gen kòb. Non, kòb. Kòb la, se pou FAES. Wi, se 80 milyon de goud. Men m te di l mwen rezoud pwoblèm nan, m ap bay FAES 80 milyon de goud la. Men li tèlman pran presyon, pòdyab, paske. Sa k ap ba l presyon konsa? Ah non, moun ki otou de li ki te bezwen kòb la tou. Se grav wi. Fò. Donk ou di ke kòb sa a fè w ou fè des ennemis? Ah non, m fè des ennemis. Le président s'est fâché, de bagay konsa. M di, Monsieur le président, je suis désolé. M pa konn poukisa w ap bay kòb la. Ok. Pran kòb la nan bidjè w, paske le Palais national a un budget que je gérais en ma qualité de ministre de la planification. Tu pouvais aussi tenir tête comme ça à un président? Ah non, ah non, pa avèk un, pa un président. Kèlkeswa prezidan, m ap kenbe tèt, depi m gen rezon. Ou panse se yon lajan ki pa ta pral itil anyen, selon ou menm? Li pa gen anyen l t ap itil, tou kòm tout lòt yo pa konn itil anyen. Kite m di nou. M plen lòt ènmi toujou. Si w tande yon moun joure m, se pou afè lajan. Ah bon? Bien sûr, paske m pa sèvi. Non, lè w di moun. Comment voulez-vous que chak pwen nan Pòtoprens, gon moun ki pou finanse limen kawotchou? Se yon antrepriz. Moun nan ka depanse 200 goud pou l boule kawotchou a. Epi peyi a cho nan men m. Epi la, m pral depanse 200 000 goud, 300 000 goud, 1 milyon goud pou m peye etenn li. E demen maten, l ap limen ankò. Je n'ai pas été le premier ministre le plus fort. Men, m te respekte lalwa, m respekte tèt mwen. On moun ou ka pa kontan avè m. D'ailleurs, je suis venu avec des amis ke m te konnen dans le privé, dans les organisations internationales, ke m pèdi aprè 2 mwa minis. Paske yo konprann, yo t ap vini pou yo te vin foure men, epi mwen menm m ap siyen pou yo, epi y ap pran lajan, epi aprè se mwen ki pral gen pou m al pale nan Kou Siperyè dè Kont pou sa, epi repitasyon m gate. Pa gen sa. Pa gen sa. Èske ou pa kwè ke yon desizyon konsa te kapab mete laprès, antouka, mete jounalis sou do w? E ki mele m? Lè w bloke. Men ki mele m? Non, men sa te fèt tou. Jounalis yo nou kapab remake paske si w tande nouvèl, m p ap bezwen site, men gen radyo k di menm ke m gen 80 milyon goud nan men m. Donk se te kòb sa a? E kòb la. Ouais, c'est du sérieux. E si w tande moun ap joure m, se pou sa. M kwè m tande yon bagay konsa, m pa sonje ki kote, men m kwè m tande yon bagay 80 milyon de goud. Bien sûr, si moun nan mande mwen menm Joseph Jouthe 80 milyon de goud, m ap chèche chekye mwen, m ap gad eta de kont mwen pou m gad konbyen m ka ba ou. Men kòman voulez-vous ke antan kòdonatè, m ap foure men nan lajan Leta, ba ou an veux-tu en voilà? Je ne comprends pas. Kisa ki ba w dwa pou sa? Ou te mande m yon egzanp, mwen ba ou. Pa egzanp, de entèvansyon ki pou te fèt, lè m gade pral gen kolateral, m di, Monsieur le Président, vous allez endosser les responsabilités pour ça. N ap al tounen e PM, ou, depi lè w antre, ou antre ak lèt demisyon. Wi. Ou pral demisyone. Wi. Èske jou ou demisyone a, se jou sa a ou te pran desizyon? Èske se sou yon kout tèt? Oubyen èske gen yon bon moman deja ou te panse a demisyone e pou ki rezon? Ekoute, malerezman prezidan an mouri, m pa ta ka, m pa ka jwenn li. Men le président me disait toujours que le palais national c'est la maison de Lucifer. Chak lè m kwense, mwen avèk li, nou nan gwo diskisyon pou yon desizyon ke l oblije pran, mwen m di l m p ap mache ladan l. Epi li di m, PM, le palais national c'est la maison de Lucifer. E san m pa egzajere, m panse li di m sa omwen yon santèn de fwa. E gon fwa m di l, Prezidan, si se la maison de Lucifer, pi gwo dyab la se ou pou l ye. Vous êtes chez Lucifer. Si se ou k prezidan, se ou k pou dyab la. Paske, m tande te gon pale anpil, wi, prezidan, yo di se te yon pwopriyete, men ekoute, se te sèlman pran pwopriyete a nan men yon moun, epi pou y al itilize l lòt kote. Èske w konprann? E mwen sonje gon lidè politik ki te trete yon seri de moun de apôtres de l'apocalypse. Je n'avais pas compris. Je n'avais pas compris. Et qu'est-ce qui en résultait? Ah men se sa! Yo pran malere a. Paske mwen menm mwen fè tout bagay ak prezidan an. M fè kou pou li sur la sociologie, sur la sociologie haïtienne, la sociologie politique. Tout bagay pou m eksplike l. E dènyè diskisyon ke m te gen avèk li, ke w konnen, mwen di l, Monsieur le Président, écoutez. Li di, non, lè m di l m ap fò m ale, prezidan, fò m ale, tanpri, aksepte ke m ale. Paske je n'en peux plus. Et il m'a dit, mon frère, écoute, se pa sa w te pwomèt mwen. M di, kisa m te pwomèt ou? Non, ke n ap fè wout la ansanm. M di, wi. Je n'ai pas la compétence, paske m pa t fè 22 mwa kanpay avè w. De toute façon, kijan m ta fè fè 2 mwa kanpay avè w la? 22 mwa. M se yon antreprenè, m plen bagay pou m fè, alò fò m ta yon anyen a fè pou m ta fè 22 mwa ap fè kanpay alò ke mwen m pa kandida. Je suis désolé. Mais, pour avoir travaillé avec vous pendant 13 mois, m gen dwa a 13 diplòm. Ah bon? Ah, bien sûr. Écoutez, je n'avais pas la vie facile. Pou m ap menaje la chèvre et le chou. M sonje, pa egzanp, dènye clash ant ou menm avèk mesye Libérus. Li pa t clash. Li pa t clash. E m te reponn Nouvelliste, le président c'est le chef de l'État, moi-même je suis le chef du gouvernement. Mesye Libérus se te yon, m pa renmen itilize mo subalterne, se te yon subordonné. M pa genyen pou. Yo menm rapòte ke nan Konsèy dè Minis ou te pratikman mete Libérus nan wòl li. Se pa premye fwa m fè sa. Li te atake le gouvernement de Céant. E ou ka mande le premier ministre Céant quel comportement que j'ai eu. Paske premye minis Céant te prèske. Èske w te minis? Ou te minis, se sa? A, m te minis an jou a. E m sonje gon yonn nan minis yo ki vin pou pale, m di l fèmen bouch ou. Je parle au nom de tous les ministres. Paske se te yon sousou. E si gen. Ou gen minis sousou tou? A, bien sûr. Si gon kalite m pa renmen nan moun, se sousou. Vous êtes un homme. Se sa k fè fò moun ou.